Peyi Lèzetazini pa anvizaje deplwaye twoup li nan peyi Dayiti aprè rekèt otorite ayisyèn yo te fè avèk Repiblik Etwale an pou yo ta voye 2 twoup nan peyi an pou vin asire sekirite popilasyon an, oudimwens asire sekirite yon seri de enstalasyon sansib nan peyi an. Donk la a, otorite amerikèn yo fè konnen pa gen deplwaman ki anvizaje pou fèt nan peyi Dayiti. Sinon, tout deplwaman fòs militè yo ta gen pou fè, se ta pou pwoteje anbasad yo avèk lòt enterè yo genyen nan peyi Dayiti. Epi lòt pwen aktyalite an, plizyè endividi ki te ame jiskodan atake kòtèj senatè Kedler Augustin, n ap pale de senatè Nòdwès, Kedler Augustin ki toujou an fonksyon dayè. Donk la, bandi fè yon atak sou kòtèj li nan nivo pis avyasyon, zòn Ba Dèlma. Endividi yo pote ale zam, telefòn avèk machin senatè Kedler Augustin e menm gen yon ajan sekirite palman ki li menm ki t ap asire sekirite senatè Kedler Augustin li menm ki pran bal, li mouri e se de justès senatè a rive chape pou li, daprè temwanyaj senatè Kedler Augustin. Epi aprè lanmò prezidan repiblik lan kote nou konnen gon kòmando ki te atake rezidans prive l e ke yo te tiye l e premyè dam nan li menm li te blese gravman, donk la pwopozisyon yo pa sispann nan klas politik lan, oudimwens nan sosyete an an jeneral, nan lide pou wè kòman yo te kapab pwopoze yon fòmil k ap rive pèmèt yo ranplase ansyen prezidan Jovenel Moïse ki li menm pa prezidan ankò, e jan nou konnen l lan, laprezidans li menm li sanse vid la, pa gen prezidan nan tèt peyi an, donk anpil sektè la pa sispann leve vwa yo pou fè de pwopozisyon nan lide pou wè kòman yo te kapab ranplase prezidan Jovenel Moïse nan tèt peyi an. Se pwen sa yo nou pral devlope pou ou zanmi Super Branche, n ap di w rete la, n ap pran yon kout poz, n ap retounen nan yon bat je. Gwo salitasyon a nou tout, medam e mesye, se yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou pote edisyon enfòmasyon sa a pou ou. Donk deja n ap di w mèsi paske w fè chwa de nou pou enfòme w e n ap di w byenvini si w apèn konekte n. Non pa m se Wilson Octavius e platfòm ou sou li an se TAC Info Plus ki vle di tout Ayisyen konekte. Nou konnen tou, nou toujou fè nou le devwa pou nou pote yon pwovèb pou ou. E pwovèb nou pou maten an, tande byen, se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. N ap reprann pwovèb lan pou ou, se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. Donk nou espere pwovèb sa a w ap pran ti tan pou reflechi sou li, pou medite e w ap wè kèlke pa l ap pote yon bagay ki pozitif pou ou nan lavi w. Donk san pèdi tan n ap demare avèk devlopman enfòmasyon yo kote peyi Lèzetazini la li menm li fè konnen yo pa anvizaje pou deplwaye twoup militè nan peyi Dayiti. Nou konnen aprè lanmò prezidan repiblik lan Jovenel Moïse otorite ayisyèn yo te adrese yon rekèt avèk peyi Lèzetazini pou ke yo ta voye 2 twoup militè nan peyi an. Paske nou konnen aprè lanmò prezidan repiblik lan Ayiti te plonje nan yon ensètitid total sitou nan sa gen pou wè avèk sekirite, donk la otorite ayisyèn yo menm yo te adrese rekèt la avèk peyi Lèzetazini pou ta vin ede yo nan sa gen pou wè avèk sekirite peyi an, men tou pou ta asire sekirite sitou yon seri de enstalasyon sansib tankou nan sa gen pou wè avèk konsèvasyon pwodui petwolye, pò, ayewopò, donk otorite ayisyèn yo te adrese yon rekèt avèk otorite amerikèn yo, men tou avèk Nasyonzini nan lide pou yo te vin ba yo yon kout men pou te garanti sekirite espas sansib sa yo, men tou ede nan garanti sekirite popilasyon an. Donk, peyi Lèzetazini li fè konnen yo pa anvizaje voye twoup yo nan peyi an, kontrèman avèk sa otorite ayisyèn yo te swete an, men sepandan, Lèzetazini pa ekate posiblite pou l deplwaye twoup li nan peyi Dayiti, nan lide pou kapab asire sekirite anbasad yo genyen nan peyi an, nou konnen ki twouve l nan zòn Taba, e tou pou kapab asire sekirite sitwayen yo ki ta toujou prezan nan peyi an, epi tou garanti sekirite tout lòt enterè yo genyen sou teritwa nasyonal la. Donk la, espere yon deplwaman militè ameriken nan peyi an la, donk sanble se pa pou jodi an, paske sa poko nan ajennda otorite amerikèn yo, sof ke yo pa ekate posiblite pou yo ta prezan, men se strikteman pou yo kapab asire sekirite anbasad yo nan peyi an, oudimwens ranfòse sekirite yo nan peyi an, men tou garanti sekirite lòt enterè yo genyen nan peyi an. Donk sa se pozisyon administrasyon amerikèn nan kanta k demand otorite ayisyèn yo te fè pa rapò avèk kriz peyi an fè fas kote gen yon ensètitid total nan peyi an la sou tout pwen men nan sa gen pou wè avèk sekirite donk la gen yon ensètitid total, pa gen moun ki konnen ki tournure sa, reyalite sa kapab pran. Donk la, otorite ayisyèn yo menm, pa pridans, mande otorite amerikèn yo pou vin ba yo kout men, men ameriken yo refize jiskaprezan pou yo ta deplwaye fòs militè sou teritwa nasyonal la. Donk se konsa reyalite an ye ant Lèzetazini avèk Ayiti nan sa ki gen pou wè avèk sekirite. Donk la n ap swiv pou nou wè kòman sitiyasyon an ap dewoule, ki tournure ki pral genyen, èske otorite ayisyèn yo menm aprè refi otorite amerikèn yo pou ta voye twoup, èske yo menm y ap pran de dispozisyon pou kapab garanti sekirite peyi an, garanti sekirite tout sitwayen, garanti sekirite yon seri de enstalasyon ki enpòtan nan peyi an, èske otorite ayisyèn yo menm y ap pran chaj pou retabli lòd, retabli lapè nan peyi an, donk èske yo gen mwayen tou pou fè sa, donk nou poko konnen, men sof ke yo menm, yo te estime li enpòtan pou te jwenn yon kout men bò kote kominote entènasyonal lan, men yo menm ki refize jiska dat. Epi lòt pwen nan aktyalite an, endividi yo pa rive idantifye ki te ame jiskodan atake kòtèj senatè Kedler Augustin nan nivo pis aviyasyon pa twò lwen sikilasyon avèk enspeksyon jeneral polis lan. Donk la, endividi yo pote ale zam de sèvis senatè a, telefòn li, men tou yo tiye yon ajan sekirite palman an ki li menm te la pou garanti sekirite palmantè a, n ap pale de senatè Kedler Augustin. Donk, ajan sekirite palman an, li menm ki t ap asire sekirite senatè Kedler Augustin, li mouri malerezman anba bal nèg sa yo ki te fè atanta sou kòtèj senatè Kedler Augustin an. E daprè enfòmasyon ki ta dispoze a la dènyè minit, machin senatè yo te pote ale, yo ta retwouve l bò sikilasyon. Donk la, se konsa sitiyasyon an li prezante kote, jan n sot di w li an, senatè Kedler Augustin li sibi yon atak e se de jistès, daprè sa senatè a fè kwè, se de jistès li chape poul li, pou l t al refijye l nan sèvis sikilasyon nou konnen ki twouve l nan zòn Ba Dèlma a e se nan menm zòn sa tou senatè a li sibi atak lan. Donk senatè a fè konnen se bon pye l ki sove l. Donk la nou wè fenomèn ensekirite an ki kontinye ap fè raj nan peyi an e gen moun ki te panse aprè atak ki te fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, yo te panse fenomèn ensekirite an li te atenn apoje l, li te atenn somè l, men se pa le ka. Les bandits sont toujours dans la ville, yo toujou gen zam nan men yo, e yo kontinye atake de sitwayen nan peyi an, e nou konnen tou reyalite an kote e gon vag ensètitid k ap plane sou do peyi an la kote pa vrèman genyen de antite nan leta ki kapab reponn a byen a misyon yo, e youn nan misyon premyè yo genyen se asire sekirite popilasyon an, asire pwoteksyon teritwa lan. Donk nou wè vid ki genyen nan nivo pouvwa egzekitif lan, se youn nan koz ankò ki pwobableman kapab andikape tout efò ki te ka anvizaje pou retabli sekirite nan peyi Dayiti. E sitou avèk polarizasyon ki genyen nan reyalite politik lan jounen jodi an. Donk la a nou wè enpòtans ki genyen nou menm ki fè pati prenant de popilasyon an pou nou kapab jwe a la pridans paske menm reyalite nou te konnen ki te la avan Jovenel Moïse kòm prezidan te mouri, nou konnen se menm reyalite an ki toujou la e jiska dat ou wè pa vrèman genyen de sinyal ki voye kote otorite yo ta moutre w gen de desizyon ki pran pou garanti sekirite popilasyon an e nou wè tou menm prezidan repiblik lan li te viktim nan kad fenomèn ensekirite k ap brase bil peyi an. Donk la otorite yo dwe wè nesesite ki genyen pou yo kapab defini de estrateji pou yo kapab garanti sekirite popilasyon an sitou nan peryòd difisil sa yo kote peyi an sanse parèt livre a li menm. Epi lòt pwen nou gen pou n wè, depi aprè lanmò prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, nou konnen gon vid nan nivo pouvwa egzekitif lan. Sa vle di pa genyen prezidan an nan tèt peyi an e premye minis ki la, e gen anpil vwa k ap leve pou di se yon premye minis ki demisyonè, e avèk tout kabinè ministeryèl lan, donk yo demisyonè. Donk la gon veritab ensètitid nan peyi an aprè lanmò prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Donk se nan sans sa a ou jwenn yon pakèt aktè nan vi nasyonal la, oudimwens nan klas politik lan, yo menm ki pa sispann leve vwa yo pou yo ta fè de pwopozisyon nan lide pou ta devlope yon fòmil ki te kapab pèmèt yo ranplase ansyen prezidan Jovenel Moïse nan tèt pouvwa a. Paske nou konnen nòmalman, e pou ta ranplase yon prezidan ki ta anpeche pou l ta kontinye ranpli fonksyon konstitisyonèl li, se konstitisyon an ki nòmalman dekri vwa a swiv ki trase liy ki ta dwe pran pou ta ranplase prezidan an nan tèt peyi an. Men malerezman, konstitisyon ayisyèn nan pa prevwa ka de figi nou gen la jounen jodi an pou ta ranplase Prezidan Jovenel Moïse, e dayè nan atik 149 li, li trase vwa ki ta dwe itilize pou yo ta ranplase yon prezidan ki ta anpeche. Men sitiyasyon nou gen la jodi an, kote ou anfas yon reyalite kote pa gen palman nan peyi an, e pa gen pouvwa egzekitif, e premye minis ki la li menm li dekriye, anpil moun fè kwè se yon premye minis ki ilejitim, ki ilegal. Donk la konstitisyon an li menm li pa t prevwa senaryo sa pou ta fè de pwopozisyon moun ta sòti nan kriz sa. Donk la se aktè nan vi nasyonal lan, aktè nan sosyete sivil, ensi ke nan klas politik lan, yo menm ki pran de inisyativ la pou yo fè de pwopozisyon, pou yo chita diskite antre yo nan lide pou yo ta sòti avèk yon konsensis, yon mannyè pou ta rive ranplase prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, nou konnen ki pa nan tèt pouvwa ankò, e malerezman ki mouri jan n konnen l lan, nan sitiyasyon n konnen l lan, e kote se nèg avèk zam ki antre anndan lakay prezidan nan chanm ni, yo tiye l, donk prezidan li menm tou ki viktim de fenomèn ensekirite, nou p ap pale de ensekirite jeneralize, e pwobableman gen dwa se yon ensekirite planifye, men de tout fason prezidan li menm li viktim de fenomèn ensekirite an. Donk aktè yo la yo menm y ap wè kòman yo kapab jwenn yon fòmil pou ranplase ansyen prezidan repiblik lan Jovenel Moïse nan tèt pouvwa a. Men tou nou konnen menm si prezidan repiblik lan li menm li mouri, li pa prezidan, li pa nan palè a ankò, e ke palè a li menm li ta sanse parèt vid la. Men genyen premye minis Claude Joseph li menm ki depi lè prezidan fin sibi zak atanta sa a kote l mouri an, enben premye minis AI an Claude Joseph li te deja fè yon premye sòti kote li moutre se li menm ki k ap garanti kontinite nan Leta a, se li menm ki pran chaj prezidan repiblik la, menm si tekstyèlman li pa di se li menm ki prezidan, men se li menm k ap ranpli fonksyon prezidan an antanke premye minis nan tèt peyi an. Dayè ou wè gen anpil aktè, sitou nan aktè entènasyonal yo menm se avèk premye minis lan yo diskite, sa vle di yo chita pou fè yon lekti de sitiyasyon e evantyèlman pwopoze de pist de solisyon. Donk nou konnen tout swit aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, gen Konsèy Sekirite Nasyonzini an ki te diskite avèk premye minis Claude Joseph, ann di premye minis AI an, Claude Joseph, donk chita diskite avè l e kèlke pa la li vle di yon bagay pou moun k ap etidye entre les lignes, pou moun k ap fè politik, sa vle di yon bagay, e daprè anpil obsèvatè, sa ta vle di se premye minis AI an Claude Joseph ke kominote entènasyonal lan li menm yo rekonèt. La ou wè premye minis AI an Claude Joseph se li menm sanse la kominote entènasyonal lan ta konsidere kòm otorite ki gen la vwa o chapit, kòm otorite ki kapab angaje nasyon. E genyen tou Konsèy Pèmanan Sekirite Nasyonzini an, la nou pa di Konsèy Sekirite an non, n ap pale de Konsèy Pèmanan an, li menm li gen 5 peyi ladan l. An di Konsèy Sekirite an, li genyen anviwon 15 eta, oubyen peyi ladan l si w vle. Donk pami 15 eta sa yo, genyen 10, se de tanzantan yo renouvle yo, men gen 5 ladan yo menm yo fè pati de Konsèy Sekirite Pèmanan e yo menm yo te òganize, daprè tout enfòmasyon nou dispoze, yo te òganize yon rankont a ui klo. Donk nan rankont sa a, depi nou di w a ui klo, sa vle di se pou yon rankont ki te ouvè, se pou yon rankont tou ou pral jwenn kisa k te sòti ladan l, ni pa gen rapò k ap drese sou sa k te diskite nan rankont lan. Donk yo te òganize yon rankont a ui klo sou sitiyasyon peyi Dayiti ap fè fas lan. E se te 5 peyi nan mond lan ki te chita diskite sou reyalite peyi Dayiti jounen jodi a la, se Lèzetazini, Lafrans, Langletè, Larisi, Lachin, ki yo menm fè pati de Konsèy Pèmanan Sekirite Loni an. Donk, daprè sa ki ta sòti nan rankont a ui klo ki te fèt lan, donk yo menm yo ta pran desizyon pou kore kare bare Premye Minis Claude Joseph kòm moun ki ta dwe asire kontinite nan Leta a. Men se yon reyalite ki toutafè diferan nan peyi Dayiti, paske nou konnen gen anpil vwa la k ap leve sitou nan klas politik lan ki fè konnen Premye Minis Claude Joseph li menm se yon premye minis ki ilegal e ke yo menm yo ta fè de pwopozisyon la pou ta chwazi prezidan Sena a, n ap pale de Joseph Lambert, pou ta vin asire yon tranzisyon nan peyi an e ke Premye minis nou konnen prezidan repiblik lan anvan li te mouri, n ap pale de Jovenel Moïse, anvan li te mouri li te nome ki se Doktè Ariel Henry, malerezman pa t gen tan enstale sa ki vin fè gen yon flou sou reyalite Doktè Ariel Henry twouve l jounen jodi a paske li pa t gen tan enstale kòm premye minis. Donk la wè vwa yo pa sispann leve nan sosyete an pou yo chita diskite pou jwenn yon wout, yon fòmil ki kapab degaje yon konsensis ant tout aktè nan vi nasyonal lan pou rive mete yon prezidan pwovizwa nan tèt peyi an, dayè nou konnen se sa klas politik lan te bezwen, se sa yo t ap mande pou gen yon tranzisyon nan peyi an, e yo te menm pale de tranzisyon de 3 zan, 2 zan, gen sa k di se yon tranzisyon 1 an ki ta dwe fèt nan peyi an, e yo te menm ale pi lwen pou di tranzisyon an li nesesè paske se nan tranzisyon an y ap kapab mete baz pou genyen yon nouvèl sosyete, yon nouvo peyi, avèk yon lòt reyalite, men tou pou te kapab planifye, òganize eleksyon nan peyi an pou ranplase eli yo e pou fè de pwosè yon seri de zak malonèt ki te fèt nan peyi an, swa e de zak finansye ou di mwens de zak asasinay, de masak ki ta fèt nan peyi an. Donk se tout sa ki fè pati de ajennda opozisyon an. Men nou konnen Premye Minis Claude Joseph li menm, petèt gen anpil moun ki pa swiv e anpil nan deklarasyon Premye Minis AI an, ou di mwens Premye Minis pa enterim nan Claude Joseph fè, e anpil fwa w ap wè nan deklarasyon l fè yo, li mansyone an vèti de atik 149 konstitisyon an, li menm kòm premye minis l ap la pou l garanti kontinite Leta a, men tou pou l remèt peyi an avèk yon prezidan eli. Sa vle di, an bon kreyòl, premye minis AI an Claude Joseph fè konnen li menm li la l ap asire kontinite nan Leta a jiskaske eleksyon òganize pou gen yon lòt prezidan nan tèt peyi a. E nou wè tou, pozisyon premye minis Claude Joseph la li pa depaman avèk atant kominote entènasyonal la. Gen anpil moun m konnen ki pral di poukisa chak kou n ap pale, n ap pale de kominote entènasyonal. Men fò nou konnen tou, Ayiti jounen jodi an la ap fè fas avèk yon sitiyasyon ki grav, an n di ekstrèmman grav, e jwenn yon solisyon alayisyèn, li parèt difisil, e tou nou konnen reyalite ekonomik peyi an, yon seri de lòt paramèt ki genyen nan peyi an, ki fè nou pa ka echape nou de patenarya avèk lentènasyonal, e dayè tou nou p ap viv nan yon vaz klo, sa vle di se pa yon peyi ki izole. Nou konnen konsekans reyalite politik lan nan peyi an, ou di mwens reyalite jeneral peyi an, li kapab genyen de repèkisyon sou lòt peyi, sitou peyi vwazen yo, donk la nou pa ka echape nou de lentènasyonal, dayè lentènasyonal li te toujou prezan nan peyi an, anpil nan desizyon n ap pran, se lentènasyonal ki te toujou fè de pwopozisyon, e n ap wè tou menm depans k ap fèt nan nivo leta a, yon bon majorite nan depans sa yo, se lentènasyonal ki angaje yo, donk la nou pa vrèman gen posiblite ou di mwens maj de manèv pou n echape nou avèk, an di, prezans lentènasyonal nan peyi an. Donk la se konsa reyalite an ye, nou menm n ap fè nou le devwa pou nou toujou pote de eleman enfòmasyon pou kanta kriz peyi Dayiti ap fè fas jounen jodi an la, e n ap kanpe la pou jodi an. Donk deja n ap di w mèsi paske w pran yon ti tan pou tande nou, pou enfòme de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti e atravè lemond. Donk n ap di w mèsi anpil pou sa. N ap raple w toujou pataje kontni nou yo konsa w ap ede plis moun rete enfòme de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti men atravè mond lan. Epi bouton like lan pa bliye peze l. Konsa w ap ankouraje nou nan travay la pou n ka ba w pi bon sèvis. Donk se la n ap kanpe pou jodi an, jan n te di w lan, n ap di w mèsi yon lòt fwa e n ap di w a trè byento pou yon lòt edisyon enfòmasyon. Tchaw!